Ezayi 41, vèsè 10. Li di, nou pa bezwen pè. Mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou. M ap ba nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Se Senyè a menm k ap pale la. Resevwa sa l ap di a. M ta swete scripture sa yo vrèman ba ou yon fòs. Ou konprann? Si w te santi w vrèman dekouraje, m konnen Senyè a se avè w menm menm l ap pale la. Li di w ou pa bezwen pè. Frè m, sè m, ou pa bezwen pè. Peyi a tèt anba, ou pa bezwen pè. Ou pa ka manje maten an la, li di w ou pa bezwen pè. Timoun yo pa ka al lekòl, lekòl fèmen, I mean, ou pa gen, ou bagay yo tèt anba. Li tèt anba. Bon, Senyè a menm menm, a bouch pa l, li di w konsa, ou pa bezwen pè, li la avèk ou. Li la. Li la. Senpleman, pran yon ti tan. Pran yon ti tan, sa vle di mete kò w apa pou w kapab tande Senyè a k ap pale avè w. Pwoblèm ki genyen, nou pa konnen lè Bondye ap pale avèk nou paske nou twò okipe, nou twò okipe, nou enkyete. Oh, kòman m pral fè sesi? Kote m pral jwenn sesi? Oh, m pa ka konprann jan moun sa yo ye nan peyi a. I mean, nou se, nou, tout lajounen n ap pale anpil, tout la, nou pa gen tan pou nou ta mete kò nou apa, pou nou li pawòl Bondye, pou nou, you know, just, you mete kò apa pou lespri w poze kounye a pou Bondye li menm kapab met, ministè a ou menm. Wi, Bondye pale avèk ou. Men pwoblèm nan nou twò okipe, nou pa tande l. Nou pa tande l. Nou pa tande Bondye. Wi, Bondye gen bouch, pa vre? Si l gen bouch, li pale. Konprann poukisa yon seri de moun tande l, epi yon seri pa tande l? Paske moun sa yo k ap tande l la, yo mete kò yo apa pou Senyè a. Yo pran yon moman apa nan jounen yo. Yo bay yon ofrann a Senyè a. Yo mete kò yo apa. Epi yo di, Senyè, y ap li pawòl, epi yo di, Senyè, pale avè m. Wi, Bondye konn pale. E wi, l ap pale avè w kounye a la. E li di w pa bezwen pè. Li la avèk ou. Li di w pa bezwen kite anyen fè kè w sote. Li di, se mwen menm menm ki Bondye a. Se li menm menm ki Bondye a. Se li kreye ni syèl la, ni tè a. Bon, m di w, tou sa w wè k ap pase la nan lemonn antye, Ayiti, Enèv, tout, tout, tout lòt kote yo, Bondye still gen kontwòl. Tande, Bondye pa tonbe, pa, kote l chita a, li pa tonbe. Li pa tonbe, li la. Li sou twòn nan. Oke? Oke, li di se mwen k Bondye a. Se mwen menm ki Bondye a. Vrè Dye a. E pa fo Bondye yo non. E pa dyab non m ap pale w la. M ap pale w vrè Bondye a. Oke? Li di se mwen menm menm wi ki Bondye a. Li di m ap ba w fòs, epi li di l ap ede w. Li di m ap soutni ou avèk fòs ponyèt mwen, epi li di mwen p ap janm pèdi batay la. Èske w kwè nan sa l di w la? Èske w kwè? Resevwa sa l di w la. Si w kòmanse resevwa sa Bondye ap di w, kwè m si w vle lavi w ap chanje, paske sa l ap di w la se lavi l ye. Kounye a la, ou konnen sa Bondye ap fè la? Kòmsi l ap soufle souf li nan ou ankò. Ok, so resevwa sa l ap di w la. E kwè m, kwè m si w vle frè m, kwè m si w vle sè m, ou gen pou wè lavi w chanje. Kwè m si w vle, menm lè w wè peyi a tèt anba, ou menm ou p ap gen kè sote, w ap gen lapè. Sa Bondye rele shalom nan, w ap gen lapè shalom. Ok, sa se vrè lapè Bondye a. Menm lè w wè tout bagay ap tèt anba. Bondye di li avè w, Bondye poko janm pèdi yon batay. Pa vre? So, èske w kwè sa? Si w kwè nan sa, di Bondye mèsi, leve men w anlè, kòmanse di l mèsi pou sa, pou pawòl sa li voye ba ou a. So,.